Pa bliye moun mwen yo, m fèk pran inisyativ. Se mwen menm ki Wous Pub, publiciste. Dakò? Ebyen, nou ap avanse, n ap enterese, paske nou gen anpil bagay serye pou nou pase sou chanèl sa a. Non chanèl la, se Wous Pub FM. Wous lan se menm jan avèk diksyonè Larousse a, ROUSSE. Èske w konprann? Ok, Wous Pub. Dakò? PUB. Pa bliye, chak videyo nou ap pral lage la, e fò m di w sa, gen anpil sipriz, anpil sipriz pou moun yo. Konprann? Ap gen anpil minit ki pou tonbe, ap gen kòb ki pou tonbe, gen pou gen moto ki pou tonbe. E se si, ben, e pa gen lòt bagay pou fè kounye a, sa nou manke, nou manke abòne, dakò? Abòne epi m ap enterese, paske kounye a gen anpil neglijans, paske ou konnen, ok, fòk ou travay, fòk ou, e donk on ne fait rien pour rien. Alò, si m ap travay, mwen m vle ede moun nan sistèm, pa gen pwoblèm. Alò, se abòne, konprann, epi pataje, like tout videyo nou lage yo. Men pou le moman prezan, nou pako fè grandyoz. Konprann, pa gen grandyoz, ya. Se sèlman nou bezwen manm. Dakò? Eseye abòne, nou bezwen anpil abòne, epi annapre nou pral pati jwèt la la. Kote, kèlkeswa kote moun nan ye nan peyi, nan mond lan, yon moun Ayiti gen dwa pran yon, poze yon kesyon, li reponn yon kesyon, oubyen moun nan Brezil, oubyen kèlkeswa, li vle moun Ayiti oubyen moun Sendomeng pran minit lan oubyen pran lajan an, l ap pran l. Men pou le moman prezan, nou manke manm. Ok? Je ne suis pas un menteur. M pa ka pale, ou konprann? M pa renmen mansonj, sa vle di nou manke manm. Sa vle di ke fòk nou abòne sou Wous Pub. Mèsi.